YouTube, kijan nou ye? Se ti zanmi paw la Daïna ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an guys, jan nou wè nan tit lan deja, mwen vin pale nou kijan pou nou konnen lè yon gason renmen nou, ke gason ap kache santiman l, ok. Gen anpil gason ki konsa, ki konn renmen yon fi, men li wont di l sa, swa pou rezon pèsonèl li, oubyen gen se wont yo konn wont, ok. Wont lan mesye yo nou mete yo de kote, paske depi w renmen fi an se rive sou li an granmoun, okr. Yeah guys, ann nou antre nan videyo a, nou pap pale anpil jodi an, paske m pa vin pale anpil, okr. Ann nou antre nan videyo an guys. Videyo jodi an, jan m di nou deja, nou vin pale kijan pou w rekonèt, kijan pou w konnen lè yon gason renmen w ke li pè di w sa, ok? Ke gason ap kache santiman li gen pou ou an. Se mal w ap fè tèt ou, ok? Pa kache santiman w pou pèseswa moun nan. Pou nenpòt moun li te ye a, pa kache santiman w, ok? Se pa ou menm ki mete santiman sa nan ou menm. Ya? Kijan pou konnen yon gason ki ap kache santiman l? Bon, an nou antre, ann fon ti pale de kisa ki fè gason ap kache santiman l. Dèfwa, gason yo, ou konn wè lè ou gen yon ti gason w ap edve epi, pa egzanp, li sot tonbe, ou di ou pa gen dwa pou kriye, se gason w ye, bagay sa yo, se yon gason ou fò, ou pa sipoze tonbe. Kote yon timoun, yon tifi tonbe, w ap di, oh, ou tonbe, bagay sa yo, men non, ti gason w ap di l pa kriye, ou fò, se gason w ye, fòk ou, ok? Asike se pou sa gason yo konn pè lè yo vin gran, pou yo ap eksprime santiman yo gen pou yon moun. Se ke yo vin wè se kòmsi se kriye y ap kriye, ok? Paske gason an, li gen yon distans ant òm e le sentiment, ok? Sa moun nan santi pou ou a, l ap pè avwe w li. Poukisa? Premyeman, kapab se wont li wont ou. Dezyèmman, kapab se sa li te soufri deja avèk nan pase l, se sa l te soufri nan pase l ki vin fè li pè kounye a pou l jwenn yon moun ke li renmen pou l eksprime l. Men, moun sa se zanmi w li ye, ok? Moun sa se zanmi w li ye. Donk, lè gason an renmen w lan, l ap toujou prè a tou, ok? L ap toujou prè a tou, l ap toujou la pou ou. Whatever de lè ou te rele l lan, l ap toujou la pou ou. Epi, sa l ap fè ankò, l ap toujou tyen aske tout lè ou, tout sa w bezwen pou l ba ou l. Okontrè, menm ke ou pa bezwen anyen, l ap toujou prè pou li ba ou tout sa w bezwen, ok? Dèfwa tou, ou ka envite l la pou nou sòti, epi, pa egzanp, w al nan yon sine ansanm avè l, ok? W ale nan yon nenpòt kote a, pa egzanp, ou se moun legliz, ou envite l legliz, bagay sa yo, l pa t menm renmen tankou bagay al legliz, bagay sa yo, l di w, waw, entèl, ou konnen, se pi bèl moman m te ka pase nan vi m, moman ke ou mennen m legliz lan, se pi bon, menm si se pi bon chemen an vre wi, menm ke li pa t wè sa, men akòz ke li renmen w, li poko avwe w verite an, l ap di w tout sa. Depi w wè gason ap di w ke, ah, ou konnen, moman sa n sot pase a, se pi bèl moman m te ka pase nan vi m, pou le moman la, se pi bèl moman m pase. M pa konnen si m ap pase yon lòt pi bèl moman ansanm avè w, men moman sa m pase an, se pi bèl moman nan vi m mwen pase. La, ma chérie, nèg sa renmen w, ok? Nèg sa renmen w, ma chérie. Sa, se ke l ap kache santiman, si w wè l poko di w sa, ou mèt poze w toujou, l ap di w sa kanmenm, ya. Epi, gason sa li menm tou, l ap toujou la pou ou. Nan nenpòt lè an, l ap toujou la pou ou. Epi, l ap toujou vle sòti ansanm avè w. L ap toujou vle akonpanye w pou l sòti ansanm avè w, tankou pou nou al nan restoran, pou nou al nan sine, pou n al whatever kote an, l ap toujou prè, l ap toujou prè a envite w pou nou sòti, ok? Menm ke li p ap jamè di w anyen, men l ap tankou l ap etidye w pou l wè ki jan de moun ou ye, si se pa moun ki te fè l soufri, si se pa menm jan avèk moun ki te fè l soufri an ke ou ye, ok? E kisa l ap toujou fè ankò ki pral pwouve w ke moun sa, li renmen w? Sa k pral pwouve w ke moun sa renmen w ankò, l ap toujou tankou si l ap mache nan lari ansanm avè w, l ap toujou. pwoteje w nan yon fason, ok. Gen de gason menm ke se zanmi w li ye, li ka pwoteje w wi, men li menm, l ap pwoteje w nan yon fason, pa egzanp, si w ap mache nan bò lari, l ap nan bò lari kote machin nan ap pase an, l ap ba w lòt bò a epi li pran bò kote k pa gen machin nan pou anyen pa rive w, ok. Se ke moun sa li renmen w, li ka poko di w sa, men li gen santiman anndan kè l pou ou. Okr, nou konprann mwen? Epi, gason sa tou li menm, l ap toujou, nou mèt ap pale tout bagay, li p ap janm esplike w, tankou kisa ki te pase l nan pase, kisa ki te sesi, li p ap janm ap esplike w kisa ki te pase l nan pase. Se ke l ap etidye w pou l wè si ou ka moun pa l la vre, men li p ap jamè di w kisa ki te pase l. Epi li p ap janm vin sou sijè tankou sijè bagay amourez ansanm avè w, ok, li p ap janm pran sijè tankou santimantal, bagay sa yo pou l ap eksprime w, tankou pou l ap di w men sesi, men sela, men se lòt bò, li p ap jamè di w ke li, men sa l ta renmen, men sa l pa renmen, li p ap janm, l ap rete an silans, men sèlman konnen sa e swiv l ap swiv ou, ok, se swiv l ap swiv ou, se ke moun sa l ap kache santiman li gen pou ou an, ya. Epi gason sa tou li p ap jamè felisite w pou l di ke ou bèl. Li p ap janm di w bèl. Pa egzanp, ou ka mete yon rad la, li di w, rad sa fè w byen, men tankou l p ap janm ap felisite w paske l renmen w lan, li p ap felisite w, li p ap di w anyen de ou, ke ou bèl, ke ou sesi, ke ou sela. Se swiv l ap swiv ou, ok? Li pa vin pou l koze ansanm avè w. Li jis vini pou l swiv ou paske sa l te sibi nan pase, li pa vle sibi yo ankò. Ok? Epi kisa moun sa ap toujou fè ankò? L ap toujou tankou ap pote flè pou ou. L ap toujou pote flè pou ou, bagay sa yo, dèfwa, lè 14 fevriye, l ap pote ti chokola pou ou, ou menm w ap sipri, w ap di ke o, ou gon bon zanmi, epi non, se pa vrè ditou, se renmen li renmen w, li pè avwe w santiman sa li gen pou ou an, ok. Sibkonsyan l li gentan ansanm avè w, ok. Se, ou poko konnen si l, ou pa konnen si l ansanm avè w, men li menm nan crâne li, li ansanm avè w, ok. Se jan m di, dèfwa tou, dèfwa nou te mèt rele gason sa, nou te mèt rele l a minwi, 1è di maten, 2zè di maten, l ap kouri pran machin li, l ap kouri fè tout fason an pou l vin jwenn ou, ok, pou l vin jwenn ou. Se ke moun sa, li renmen w, ok, li renmen w, men li pa vle di w sa. Depi w wè moun nan ap aji konsa, se ke li renmen w. Paske yon moun ki pa renmen w, li p ap aji konsa. L ap toujou, moun sa, depi w wè l toujou prè pou ou, cela veut dire que li renmen w. Ok? Bon, se ti videyo sa m te pote pou nou, se ti videyo sa m te pote pou nou. Si nou renmen ni, pa bliye kite yon ti pous ble pou mwen, sinonim k ap fè m konnen ke nou te renmen videyo a. Epi pa bliye abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa, pataje videyo a pou plis moun ka wè l, epi di m, pa bliye di m nan kòmantè lan pa anba, kisa nou ta renmen, de kisa nou ta renmen m pale pou nou, ok, paske m se konseye depi 2000, m p ap bay 2000 konbyen non, men nou ka poze m nenpòt kesyon sou relasyon amourez, ok. M ap tann nou mes amours, mwen renmen nou anpil, n ap wè pou yon lòt videyo, bye!